Fè sa w vle fè a non men. Anpil fwa men, ou ka di w gon bagay ou bezwen fè la, epi ou tann se dènye jou a. Menm jan avèk mwen nan anpil sitiyasyon, menm jan anpil jèn nan jenerasyon sa a, nou konn gen yon tan pou n fè yon bagay, e nou kite tan pase, e lè petèt lè a prèske rive pa rapò a delè ke n te gen, oubyen lè n wè l parèt petèt twò ta, n ap fè tèt cho, n ap kouri al fè li. E li kapab, m ta ka di adapte nan anpil bagay. M sonje gen otè ki di pawòl sa a, se yon teyori m panse li ye wi, si ou gen 23 zè pou w fè yon bagay, 24 è, oubyen w ta pran plis, an n ta di 2 jou, si w gen 2 jou pou w fè yon bagay, w ap fè l nan 2 jou. Si w genyen 1 an pou fè l, w ap fè 1 an pou fè l. E paske nan imen an, nou toujou gen tandans, m ta di konsidere tan yo ba nou an ladan l pou n fè l. Pa egzanp, si nou genyen yon devwa pou nou remèt nan semèn, nou di n ap bezwen semèn pou n fè devwa a. Alò ke, menm devwa sa, si yo ba nou l nan 2 jou, yo mete presyon sou nou, nou ka wè nou fè li nan 2 jou a vrèman. Donk, sa jeneralman li vini pèsonèlman, sa vin fè ke, lefè ke anpil fwa gen bagay ou bezwen fè, ou pa gen delè ladan yo, w ap gen tandans pou fè parese, pa vre? W ap gen tandans pou fè, m pa konnen si w renmen, si w pa renmen mo parese a, w ap gen tandans pou fè neglijans ladan li. Ou konprann? E an ta di pwojè ke w te gen la jodi a la, pandan m ap filme videyo sa, nou 7 ou 7 oktòb 2024. Sa di mwa a la li gentan 7, nan 2 semèn ankò oubyen nan 3 semèn nou pral nan fen mwa a. E sa vle di ane a la m gentan nan 10èm mwa. Konbyen objektif ke w te genyen pou 2024 la? Konbyen bagay ou te di pa rapò a vizyon ke w genyen, pa rapò ak objektif ke w genyen nan vi w? Ou di men like, wow, men sa m ta renmen fè men, m ta renmen fè this, m ta renmen fè that, m ta renmen pran kou sa men, m ta renmen aprann sa, m ta renmen nan domèn ke m ye a mwen vin pèfòman ladan l men. Men kote w ye jodi a? Se pou sa m di w la, èske w fè aksyon vre? Èske w santi w ap pwogrese vre ladan li? Oubyen se petèt paske se yon delè pèsonèl ou te bay tèt ou. Sa vle di se pa yon moun ki te mete deadline nan pou ou. Ou konprann? Ki fè ke ou jis pa aji men, ou kite tan ap pede pase. E anpil fwa ou konn di tèt ou like, m pa konnen non, kisa k manke? Ou konprann? E anpil fwa sa k manke a ou genyen l. E ou gen tan an, ou gen enèji a, ou gen, Dieu merci, ou gen sante a. Menm si an Ayiti, si w ap viv an Ayiti kounye a papa, ou gen ti sante, ou pa malad, ou pa lopital toutan papa, fò w rekonesan. E men, anpil fwa ou gen sa w di w manke a. E se petèt, m ta di detèminasyon ke w bezwen. Epi ou pran desizyon vre pou pran sa w ap, pou fè sa w ap fè a, m ta di pou pran l o serye. Ou konprann? E paske si w pa pran sa w ap fè a o serye, ou pa gen okenn detèminasyon, okenn disiplin pèsonèl pou mete ladan l. W ap wè lòt moun k ap reyalize sa yo te vle reyalize. E petèt ou menm ou te gen plis, m ta di ou te gen plis bagay ki an favè w, pou te ka reyalize l pase yo. Ou te ka wè ou gen menm plis zouti pase moun sa yo. Ou konprann? Ou gen plis, m pa konnen, materyèl nan sa w te vle fè a. Ou konprann? An ta di la, m pran egzanp la sou yon moun k ap kreye kontni, pa vre? Ou di ou bezwen sa a pou kreye kontni. Ou bezwen kamera sa a, ou konprann, ou bezwen limyè sa a, ou bezwen kit limyè, ou bezwen kit, m pa konnen pil bagay, ou bezwen òdinatè pou edite videyo. Alò ke w gen yon telefòn nan men w. Telefòn nan ka fè tout sa yo. Telefòn nan ka filme, ou konprann? Li ka pa ka bay bèl imaj, men ou ka kòmanse ak li. Ou konprann? Ou ka kòmanse ak sa w genyen an menm. Ou pa bezwen, fò w te genyen, kòman m te ka di sa, fò w te genyen yon kamera ki vann 7, 800, 900 dola. Kòmanse ak sa w genyen an, monchè. Pandan w ap vanse, lè w ka achte telefòn, lè w ka achte yon pi gwo telefòn, oubyen lè w ka achte yon kamera ki ka ba w, m pa konnen, plis sa w bezwen yo, w achte li. Men, èske w ap tann lè w genyen l pou kòmanse? E si w pa janm genyen l? Fè l menn, fè sa w bezwen fè a menn. Konprann? E ou gen objektif men nan bagay ou bezwen al aprann. E w ap di w pa gen kòb, pa vre? W ap di w pa gen kòb, men ou gen kòb kanmenm pou depanse nan lòt bagay. Men se kou se aprantisaj, ou di w pa gen. Men se vre, nan konbyen pwogram ou ale ane sa? Konbyen kòb ou depanse ladan yo? Ok, ou ka di men pa kòb ou, men yo depanse. Ou konprann? E èske se yon moun, pa egzanp, ki t ap ede w, ou pa ta ka di moun nan ede w nan kou pito? Pito w di moun nan ede w nan bagay lontèm menn. Men sa m toujou konseye jèn yo. Mande moun ede yo, ede nou nan bagay lontèm, k ap pèmèt nou gen yon sèten depandans, ki ka fè ke alavni, ou p ap bezwen adrese moun sa ankò menn. Konprann? Men, si w p ap fè sa, si se plezi sèlman, paske mwen, pou plezi a tou, fò w pran plezi w menn. Men si pou plezi w ap viv sèlman, mon ami, gen bagay w ap vle fè nan vi w, w ap santi w an reta. Chak jou, laj ap vanse, ane ap kouri menn. Nou gentan 2024 la menn, lòt ane. E se 2025 n ap ye. Konprann? Lòt ane n ap 2025. Konprann? Nan apeprè 3 mwa la, 2, 3 mwa, menm di 3 mwa. Se novanm, desanm. Mezanmi, nan kèk mwa la, mezanmi, m ap konplete, m ap konplekse bagay la. Nan 2 mwa, kèk jou la, kèk semèn, nan 2 mwa, 3 semèn, se 2025. Ou konprann? Sa w gen pou fè a, man, just fè l, man. M pa konnen, sa ka rive w di tèt ou, ou pa t gen anpil tan, men kòmanse ak sa w genyen an. M toujou ankouraje jèn yo fè sa. Ou pa bezwen anpil bagay. Jan m t ap pale pou bay YouTube talè, m pa konnen YouTube non, padon, kreyasyon kontni m t ap pale a. Pou edite videyo, gen CapCut, CapCut gratis. Videyo sa w ap gade a, se sou CapCut m edite li. Gratis, m pa peye pou aplikasyon an. Konprann? E kisa ankò? Telefòn nan ou di w genyen an, itilize li. Kounye a ou ka poko gen yon ti mikwo, m pa konnen si w ka achte yon mikwo konsa, w achte li pou w ka gen pi bon kalite son. Men èske w bezwen l vrèman pou vrèman kòmanse? Non. Ale yon kote ki fèmen, nan chanm ou menm, la mwen menm an plen è, paske m gen yon mikwo, sa pa grav. Ou konprann? Epi CapCut ka ede m retire son ki nan background nan videyo a tou. Ou konprann menn? Donk, ou pa bezwen tout bagay yo vrèman pou kòmanse menn. Kòmanse ak sa w genyen menn. Kiyès ki di bagay sa? M panse se, m pa sonje otè a. Fè sa w kapab avèk sa w genyen an kote w ye a. Ok? Fè sa w kapab avèk sa w genyen an kote w ye a. Donk, m panse fraz la di tout bagay. E Martin Luther King Junior, li di lòt la. Ok? Martin Luther King di lòt la. E lòt fraz la, li di konsa, si w pa ka vole, ok? Si w pa ka vole, ou konn kisa pou fè? Kouri. Ok? Si w pa ka vole, ebyen kouri. Si w pa ka kouri, ou tande byen wi, ebyen mache. Ok? Ebyen, e si w pa ka mache? Li di w rale. Bon, lè timoun yo fè fèt, y ap rale, yo poko ka mache. M ap di fraz la ankò. Si w pa ka vole, kouri. Si w pa ka kouri, mache. E si w pa ka mache, rale. Men l di no matter what, oubyen nenpòt sa k pase a, ou dwe, you need to move on, ou dwe ap avanse. Tande fraz la an anglè. If you can't fly, then run. If you can't run, then kisa? Then walk. If you can't walk, then crawl. E rale a. No matter what, keep moving. Ok? Donk, ou pa bezwen di tèt ou, ou ka vole, non, ou poko ka vole, men kouri menn. Ou poko ka kouri, ebyen, fon ti mache, fon ti bouje kò a kanmenm. Ou pa ka kouri, ou pa ka kouri, ebyen, mache. Ou pa ka mache, rale. Se pou di w vrèman ke ou jis bezwen vanse, menn. Like, fè ti pwogrè yo, m pa konnen sa w bezwen kòmanse a, kòmanse l jodi a, li pa pafè, m pa konnen au cours de route, w ap mete ti pèfeksyon. M pa konnen chak jou, w ap mete yon ti bagay de nouvo, menn. Chak jou, w ap ajoute yon ti bagay ki te manke. Ou konprann? Chak jou, w ap mete yon bagay. M pa konnen, w ap ajoute yon bagay, w ap ajoute yon bagay, w ap ajoute yon bagay. E w ap rive yon lè, w di, waw! Ok, pwodui a. Men, si w ap gade jan w te kòmanse dèyè, w ap di, kèt, mesye, m te sot lwen. Men tou, si w ap gade, ou pa t janm kòmanse. W ap ka wè moun ki te kòmanse avan w yo. Y ap lwen w, menn. Ok men, y ap lwen w brother. M pa konnen, m di brother, m renmen di bagay sa anpil, paske e pa gason sèlman k ap gade videyo a. W ap lwen menn, moun sa ap lwen w. Sa w bezwen fè, just kòmanse menn, fè sa w bezwen fè a. Fè l menn. Ou konprann? Ou bezwen kòmanse biznis lan menn, kòmanse ak sa w genyen an menn, kòmanse ak yon pwodui menn, kòmanse ak yon bagay. Gade ki konpetans ke w genyen, ki talan ke w genyen, itilize l pou fè lajan menn. M pa konnen, ou ka di w ap plenyen ou pa gen kòb menn, like, men ou gen bagay ou konn fè bro. Ou gen bagay ou konn fè menn. E, donk se yon seri de fòma videyo m ap fè, se konsa m ap fè yo pou nou. E pran ti tan mwen pale, jis se pataje lide avèk nou pou m di nou mezanmi, fè sa n kapab la. Men nan menm tou m ap pran mesaj yo. Ok? Mwen pran mesaj yo tou pandan mwen m ap pataje avèk nou an pou mwen di tèt mwen, Igno, il faut ke w bouje. Ok men? Il faut ke w bouje. Ok? Mezanmi, pòte nou byen. Anpil lanmou, m renmen nou. Donk, si w renmen videyo sa, e moutre m sa, w ap like li, pa vre? Kòmante, di m kisa w ta renmen petèt nou fè yon ti pale sou li, sa w renmen nan videyo a. Oubyen di m ki petèt yon bagay ou gen ou fè e ke ou gen difikilte pou kòmanse l menn. Ou konprann? Epi, si w panse videyo sa a, gon zanmi w, gon moun ou ka ede, pataje videyo a ba li menn. Pataje, voye lyen an ba li. L a gade l epi l a ankouraje nou. Nou kapab kontinye fè, kreye kontni menn. Ok? Mezanmi, mèsi anpil. Anpil lanmou. Bye bye.